Bonswa tout zanmi Mon Avenir et Mes Talents yo. Donk, jodi a se yon plezi nou kapab vin fè yon ti pale avè w konsènan pwogram sa ki se Mon Avenir et Mes Talents. M ap raple w ke non pa m se Jacky Lucinor Jacques Elie, ki se prezantatè pwogram sa ki se Mon Avenir et Mes Talents. E deja, nou remèsye w difè ke ou like paj sa, ou pataje tout sa nou fè kòm pwodiksyon, tout sa nou pwodui. N ap mande w kapab envite tout zanmi w like paj sa ki se Mon Avenir et Mes Talents, paske nou gen anpil bagay ke nou vle ofri avè w, nou gen anpil bagay ke nou vle fè ki pral enpòtan pou ou. Se sa k fè nou mande w ou kapab like paj sa ki se Mon Avenir et Mes Talents. N ap raple w ke nou enstale nou, nou stab nan lakou Brezil. Deja nou gen moun tou ki ap travay de konsè avèk nou nan lakou Ayiti pou kapab, m ta kab di, voye pwogram sa kote l dwe rive, paske atravè pwogram sa, objektif nou se oryante tout timoun, tout jèn ki vle patisipe nan chanjman ke Ayiti peyi nou reve, paske chak jou nou toujou ap di sa, nou vle yon lòt chanjman nan sosyete ayisyèn nan, men kiyès ki pou fè l? Se nou menm, se lajenès. M ap pwofite fè yon apèl avèk tout jèn ki nan lemonn antye, depi se jèn ayisyen ke ye, ou kapab, m ta kab di, entegre fòmèlman nan chanjman sa ke Ayiti li menm li ap chache a. Jodi a nou pral prezante w 2 jèn ayisyen ki gen yon, m ta kab di yon pwojè ke yo vle ofri spesyalman avèk kominote ayisyèn nan k ap viv nan Brezil, nan vil Chapeco. Ebyen avèk yo ki bò kote nou la, n ap di yo bonswa. Bonswa, bonswa Jacky, m salye w. E kòman w ye, kòman w ye, kòman aktivite w ye, kisa w genyen, kisa k mennen w nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents jodi a? M salye tout moun k ap koute nou ou k ap swiv nou. E nòmalman, nou se Vedlè, Vedlè Philossaint. E anfèt, se konsa nou jwenn yo rele nou. E brèf, non atis lan se Chwazi. E nòmalman, jodi a nou kontan paske nou la pou nou eseye pataje sa nou gen avèk pèp la. E nou si e sèten y ap apresye sa nou genyen nan achiv nou pou yo. Donk, talè nou pral tounen sou sa, paske ou di ou rele Chwazi, nou pral poze kesyon kote non sa soti, paske m wè se yon non espesyal, Chwazi. Donk, n ap vire nan lòt bò a, kote ke nou gen yon lòt gwo atis ki te patisipe nou avè nou deja nan pwogram sa, ki se Mon Avenir Mes Talents, ki gen yon pakèt mizik ki deja soti, ki sou YouTube. Avè l n ap di bonswa. N ap di bonswa avèk Jacky. Epi tou n ap tou pwofite pou nou salye chak fanatik k ap gade nou sou gran show sa ki se Mon Avenir Mes Talents. Pa bliye non an se Anderson Pierre, non atis la se Mister G. Dakò, dakò, dakò. E n ap retounen avèk gwo atis sa, gwo sitwayen sa. E kisa Mon Avenir Mes Talents, Mon Avenir Mes Talents, fraz sa, mo sa, pwogram sa, kisa l vle di pou ou? Bon, nòmalman, se pa nenpòt non. E, paske lè w di avenir epi w di talan, se de gwo konsèp. Sètadi, mwen menm m wè li nan yon ang ki trè, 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 trè laj. E paske lè w pale avenir, tout moun k ap viv, si e sèten, yo gon kote yo vle ale. E yo si e sèten ke yo gen objektif pou yo travay davantaj pou yo rive ou ankò sou yon kouch de moun oubyen sou sosyete an. E nòmalman lè w pale de talan, sa trè enpòtan tou, e nou konnen deja kisa talan ye, e li ka yon talan tou, e li ka soti nan yon don, epi w ap travay li davantaj. Men kounye a lè nou pran de mo sa yo, nou mete ansanm, nou frape yo, e se yon bagay ki ekstraòdinè paske lè w di mon avenir et mes talents, sètadi mwen dakò avèk pwogram sa ki vle kore ansanm de timoun oubyen jèn, e poukwa pa adilt yo tou, paske nou si e sèten Ayiti oubyen sosyete nou an bezwen yon jan de pwogram sa yo. Dakò, dakò. Ou menm antanke jèn, jan w wè sosyete ayisyèn nan prale jounen jodi a, yo bay plis priyorite avèk yon seri de moun ki se bandi. Kòman w wè sa? Kòman w ta vle enplike nan chanjman ke nou reve, ke tout Ayisyen ap reve jounen jodi a? Ok. Bon, nòmalman, m apresye kesyon sa paske se youn nan bagay ki anndan yon mizik e m gen m sòti trè to e mizik sa gentan nan studio e nou gen pou nou ofri li avèk pèp la oubyen avèk fan yo. E lè w pale de bandi, nòmalman se sa ki fè plis aktyalite anndan peyi nou an oubyen anndan sosyete nou an. kote tout jèn k ap grandi, e sitou avèk enpòtans yo vin bay e sa k rele bandi yo, e anndan geto yo, e oubyen anndan mas lan, e fè tout moun anvi e entegre ladan l. E nòmalman pou nou ta chanje sa, se kisa l ta sipoze? Se yon konsyans nasyonal nou ta sipoze genyen. Epi avèk jan de pwogram sa yo tou, Mon Avenir et Mes Talents, fò nou montre jèn yo, yo gen enpòtans anndan sosyete a, gen bagay yo ka fè. E se pa sèlman zam yo ka kenbe. Yo ka al lekòl, yo ka etidye, yo ka itilize sa yo gen kòm don oubyen talan, oubyen kòm kapasite pou yo pwodui avè li. E epi tou, nou pa ka pa manyen politik la tou. Paske youn nan pwen fò oubyen youn nan koz ki fè gen anpil moun ki gen zam nan men yo anndan peyi an, se ansanm de lidè politik yo k ap itilize geto yo oubyen mas lan oubyen jèn yo mal pou yo travay pou yo, aske pou yo te ka ofri yo lajan, ki pa bon ditou. Vwala, vwala. E n ap pwofite di tout fanatik Mon Avenir Mes Talents yo, si w ap gade sou mesye yo la ou wè ki make Henry Production, sa se pwodiksyon ki travay avèk Mon Avenir Mes Talents pou nou kapab voye pwogram sa a moute pi wo. Ou menm ki ta renmen fè videyo, ou menm ki ta renmen fè kèlkeswa videyo li pou maryaj, pou antèman, ou kapab tcheke Henry Production nan nimewo sa ki pral pase anba talè konsa. Tout sa w bezwen fè, ou kapab tcheke Henry Production. Nèg yo tou, yo gen yon nouvo fim ki pral soti tou, ki pral vrèman enteresan e w ap wè e tit fim nan pral pase tou anba videyo sa, ou kapab vin gade fim sa lè l soti nan vil Chapeco. N ap pase nan lòt bò a kote ke nou gen yon gwo atis, jan m te di talè a, li prezante deja nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents. Li gen yon pakèt mizik ki deja sou YouTube. Yonn nan mizik ke l genyen ki se Zanmi danfans. Donk nou pral fè yon ti pale sou li. E prezante moun yo e ki moun ki Anderson nan, kisa w fè deja andeyò tout sa m sot di de ou menm yo la. Bon, lè nou pran Anderson, epi tou nou ta pran Mister G. E nou pa just pran Mister G a paske li konn chante. M just chwazi tèt mwen tankou yon rapè, men m gen talan. Sa k fè m reyini nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents an, se paske se yon pwogram ki ofri nou anpil valè. Tankou lè n ap pran anpil timoun nan peyi Brezil, Ayiti, nou p ap just pran yo paske yo pa konn talan yo, paske gen talan ki kache. Men lè n ap pran de talan, n ap pale de talan. Talan, sa pa vle di ke ou se yon atis, ou pral chwazi fè paske ou wè lòt moun ap fè. Ou just panse pou tèt pa w epi tou ou panse ke ou ka rive sou talan sa. Mwen menm m chwazi fè mizik e pa paske m wè lòt moun ap fè, e pa ekri. M just chwazi fè mizik paske m renmen mizik. Premyeman, ou fè mizik epi ou tande. Apre sa, pou piblik la voye w anlè. Paske lè w ekri mizik la, w annik fè l, ou soti l. Sa p ap voye w moute. W ap just fè l, apre sa, w ap tande mizik la, tèks la, si l bon, ou moute l sou YouTube. Lè w moute l sou YouTube la, e pa ou menm ki pral chwazi, ki pral di, ah, mizik la bon. E pèp yo ki pral voye w moute, ou konprann? Vwala, vwala, vwala. Donk, se sa k fè nou menm nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents, nou travay avèk tout moun ki gen talan. Il suffit ke moun nan fè yon bagay ki pozitif, paske atravè mizik, atravè mizik, nou kapab chanje sosyete a. Atravè sa li ye a, depi se yon bagay ki pozitif, nou kapab, m ta kab di chanje sosyete a. M ap felisite jodi a Blaze One ki se yon atis ayisyen ki fè yon bèl mizik ki rele Lèt Konsyans, m pa konn si w tande l deja, ki se Lèt Konsyans. Se yon bèl mizik ki pale avèk yon pakèt prezidan ki pase deja, ki li menm nan konsepsyon pa l ke mesye yo te ka fè mye, li ekri sa. Se sa k fè nou menm nou toujou atravè pwogram sa a, ki se Mon Avenir Mes Talents, bouste les jeunes, mete yo an valè, m ta kab di kanalize les enfants, paske jounen jodi a, si nou pa oryante timoun yo, si nou pa met tèt nou ansanm antanke jèn, sosyete nou an li menm li pral efondre. Donk, m ap di nou mesye, nou vin la nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents, pou nou kapab vin pale de yon pèspektif ke nou genyen, de yon pwojè ke nou genyen. Donk, pale nou enpe de pwojè a, kòman sa ye? Vwala. E, anfèt, m salye staff lan, paske sa trè enpòtan. E m salye moun Fontamara yo tou, paske mwen menm m soti Fontamara. E m salye tout, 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 tout moun k ap viv nan zòn sa. E m salye tout moun k ap viv Ayiti tou. Ou te mèt pa Ayiti, men depi w se Ayisyen, m salye w. Paske nou, m pote nou nan kè m. E nòmalman, nou gon karyè an mizik, e nou te nan Venskou ki se Vision pour l'évolution des nouveaux systèmes, e depi an 2013, e nou fè plizyè mizik deja, e nou te gen chans pou nou gen mizik ki pase, e Anfèt, jan nèg yo di l lan, ki hit anndan peyi an, se te yon mizik politik, epi nou te gen yon kanaval tou nou te fè 2016, ki te rele, ki te rele Kole pou n pa dekole. Nòmalman, te gen anpil medya ki te pase li. Se te yon tèks ekstraòdinè. E nòmalman, nou te fenk kòmanse. Se sa k fè, nou pa t gen anpil mwayen ekonomik pou nou te avanse avèk yo. Epi, m te di m p ap bay mizik vag paske m te fè teknik vokal chez Nathan, l'école de musique, epi m te di fò m kontinye. Epi, aktyèlman nou Chapeco, Brezil, e nou di aske li enpòtan pou nou pwodui, pou nou pale avèk pèp la, avèk jenès la, avèk lidè politik yo tou, avèk ansyen yo. Paske mwen menm, m konn bezwen yon ansyen pou m swiv, pou m mete pye m apre pye l, m pa jwenn. Ou konprann? E m pa gen yon egzanp la. E sa m toujou pale avèk papa m, paske lè m ap pale politik a papa m, m di papa m, mwen menm m pa jwenn nan jenerasyon la yon egzanp. Sèlman ou la pou ede m vre, pou oryante m. Men lè m ap gade ansanm de moun ki pase yo, e si yo te di y ap travay pou peyi an, nòmal, e li t ap enpòtan pou tout Ayisyen ret lakay yo, pou nou envesti. E an tèm de kouran, entènèt, e bon lekòl, e avèk sa k rele ya sekirite tou, sa yo t ap trè enpòtan pou nou ret lakay nou, pou nou envesti epi pou nou ret lakay nou, pou nou travay. Nou pa t ap bezwen sòti. E mizik la rele se Kite peyi m mache, se paske lè n ap gade jan Ayiti ye la, pwoblèm k ap pase, swa o nivo Sena, oubyen anndan opozisyon, oubyen ak gouvèneman, se yon bagay ki fè mal anpil mwen menm. Paske an tèm de politik, politik pa fèt konsa. Se sa k fè anpil moun pè sa k rele politik la. Etandike politik se yon bagay ki pwòp. Si w ap pran tèm nan, oubyen w ap antre anndan reyalite politik lan, jan nèg yo ap fè l Ayiti an, li pa konsa. Se youn nan bagay ki fè m di kite peyi m mache. Se yon fason pou m pale avèk tout kategori de moun, tout sektè, e li te opozisyon oubyen gouvèneman, m pale avèk tout. Paske mwen menm, m sibi de sa k ap pase anndan peyi an. Se sa k fè m oblije mete kò m deyò. Dayè m renmen peyi m. M te vle ret nan peyi m pou m toujou ansenye, pou m toujou etidye, paske m se pwofesè. Ok e men nèg yo, yo pa travay davantaj pou nou, pou nou les jeunes, e nou oblije mete kò nou deyò. Voilà. Nan mizik Kite peyi m mache a, gon bagay ke m vrèman renmen ladann, ou pale de koperasyon Sid-Sid. Kisa w vle di nan fraz sa? Lè w pale e ou endekse yon, m ta kab di yon kandida ki te kandida alaprezidans, poukisa ou site non misye nan mizik la, ke mizik la gen pou l soti, tout moun pral tande l, poukisa w pale de sa? Ok, e bèl kesyon Jacky, m felisite w. Men nòmalman se nou pase pran, nou pa sèlman pran lidè sa. Nou pase pran, nou pale avèk plizyè lòt lidè. Nou pale avèk Lavalas, e tout moun konnen kote Aristide se mèt pati sa. E nou pale avèk Jude Célestin tou ki se verite. E kote nan anndan mizik la m di verite pouki se mansonj k ap renye. Paske nèg yo di w se verite, men lè w ap gade se manti y ap bay. E youn nan bagay ki fè m mal se paske se chak lè w wè eleksyon, ou wè jan de nèg sa yo. Ou konprann? Epi m di Lavalas, èske lapui pa tonbe pouki Ayiti vin pi sal? Se yon fason, se yon, li trè, trè filozofik tou. E m gen pou m dekòtike sa yo nan yon lòt show. E, epi, m pran, e m pale avèk phtk tou. E. Men m pa t vle pale de moun sa yo paske chak fwa m ta site non moun sa yo nan bouch mwen li ban m pwoblèm. Paske il est vrai que Aristide te vini li te kraze lame, li te bay pèp, jenès lan oubyen pèp lan zam ki pa t fè m di byen ditou. Epi, men lè n ap gade apre 2006, Preval, lè nou pran administrasyon Martelly-Lamothe lan, Se yon bagay ekstrawòdinè, nèg yo kraze, nèg yo gagote peyi a plis, epi lè w vin pran sitwayen sa la ki se prezidan an, se yon bagay tèt chaje. Se sa k fè m pase m pran tout moun sa yo, m pale avèk tout moun sa yo. E gen lòt toujou, men m eseye pran moun sa yo paske se yo menm yo pale plis de yo. Epi lè m rive sou koperasyon Sid-Sid lan, Moïse Jean Charles se yon moun ke m toujou pote l nan kè m paske filozofi politik misye, otreman di politik jeneral misye, m pa gen twòp pwoblèm avè l. M pa gen twòp pwoblèm avè l. M se youn nan nèg ki ta prale kòb nan pòch mwen, anndan Fontamara, anndan Kafou tou, m ap fè kanpay pou Moïse Jean Charles. Ou konprann? E m pale avè li, se paske li te di koperasyon Sid-Sid, e pa sèlman sa non ki te nan pwogram ni, men se youn nan bagay m te renmen. Paske, ya, vwala. E paske lè nou pran Kanada, nou pran Lèzetazini, nou pran Lafrans, e depi m piti, e m ap grandi, epi m wè se peyi sa yo, nou fè alye avè yo, e yo pa janm ede nou. E bon, lè w pran diskou Monroe a ki se Amérique aux Américains, mwen menm youn nan bagay m di, poukisa Amérique aux Américains, m pa oblije al Etazini san viza? San viza. Ok? So, se yon bagay ki ban m anpil pwoblèm. Epi, m di, koperasyon Sid-Sid lan t ap trè, trè enpòtan pou nou devlope relasyon diplomatik yo antre les pays du Sud. E m te dakò. Men lè m ap gade, m wè se te nan kanpay Jean Charles te di sa. Youn nan grenn kesyon m poze, gade yon kriz k ap pase Chili. Nòmalman, imigrasyon kòmanse ap bay Ayisyen yon pwoblèm lòt bò a, e kote gon bann sètifika bonne vie et mœurs, oubyen sa yo rele kazye jidisyè lan, Ayisyen yo pa jwenn, yo te voye fè yo Ayiti, yo pa voye yo pou yo. Epi, imigrasyon kòmanse ap ba yo pwoblèm lòt bò a, e genyen ki bezwen kontra pou yo ka depoze, yo pa ka jwenn li, ou konprann? Epi, Jean Charles te pale de koperasyon Sid-Sid. Youn nan bagay m di, èske se lè yon nèg prezidan l oblije ede pèp la? Si w vle defann pèp la vre, si w vle defann jenès la vre, m di, a, ban m eseye poze kèk kesyon. Èske Ayisyen k ap viv Ajantin yo, k ap pase mizè yo, ki pa ka travay yo, e genyen k ap etidye, poukisa Jean Charles pa oblije pale oubyen devlope relasyon sa a san l poko prezidan? Paske se pa lè w prezidan pou w oblije, jan m di nan mizik la, grate pou yo. Ok. Ok? Epi, menm nou menm la ki Brezil la. Lè m ap gade Brezil, gon ekip ayisyen k la, gen moun k ap etidye sèt, men gon ekip ayisyen ki pa alèz vre. Men pouki nou pa jwenn yon lidè pitit Desalin pase? Ok. Donk. Se la m ale a. Donk, m vrèman felisite w pou tout detay sa yo ke ou bay sou mizik la. Paske pandan se tan ou pale de Moïse Jean Charles, m ap tou pwofite e salye Moïse Jean Charles, m ap tou pwofite tou salye pitit fi Moïse Jean Charles la tou, ke m te wè nan yon videyo avèk misye. Se yon bèl timoun ke m vrèman ap salye Moïse Jean Charles. Trè byento, mizik sa ke misye ap esplike a la, ki se yon mizik ke li menm li ekri, ki pral soti, m panse se yon mizik ki pral fè sosyete ayisyèn nan byen. Se yon mizik ke, gon bagay ou di ankò nan mizik la, ou mande pou moun ki pral woule mizik yo, radyo yo, pran san yo pou yo tande yon seri de mizik ke moun pral pase. Paske m twouve sa enteresan. Trè enpòtan. Youn nan bagay ki kraze sosyete nou an tou, e jenès nou an, e anndan mizik la m di l tou, e se m di medya yo pran tan nou anvan nou woule mizik yo pou nou tande yo. Paske se nou ki koz jenès la pa gen prezan, fiti, men yo pase. Sètadi, lè m ap gade jenès ayisyèn nan, m pa wè fiti pou yo mwen menm. Sa m klè. E lè yon nèg soti yon mizik, se pa paske nèg la te hit deja oubyen nèg la se zanmi m. Lè m se jounalis oubyen m anndan yon radyo m ap fè emisyon pou m kouri pase l. Youn nan bagay m fè dabò, se kisa, ki mesaj k ap veyikile anndan mizik moun ap soti an. Ou konprann, gon bann mizik, m pa vin fè bif, e pa sa m vle fè la. So, gon bann mizik nèg yo ap fè anndan sosyete nou an, epi medya yo, paske nèg yo hit deja oubyen nèg yo gen moun ki ka pwomot mizik la pou yo, epi medya yo pran yo pase vre. Men kounye a, ki mesaj k ap pase, k ap veyikile anndan sa nou pwodui a, mesye? Se la m ye a. Paske lè ou pran pa egzanp, m pa pale de DJ tou, paske mwen menm m apresye tout efò tout nèg, e m apresye kapasite tout nèg gen. Men gon bagay k ap kraze sosyete a la, se afwo. M pa gen pwoblèm avèk afwo. Dayè nou soti an Afrik. An Afrik. Ok? E, men lè nou pran, se sa k ap mennen. Depi nèg yo valorize afwo a sou konpa a, sou kilti ayisyèn nan. Vwala. Se sa k pa bon an. Nòmalman, youn nan bagay ki gen ankò, se lè m pran tan m ap tande medya nou yo, m di sa, m di sa nan yon mizik. Pouki medya yo pa pase mizik nasyonal ankò? Se yon bagay ki dezagreyab, vwala. Imajine w anndan yon sosyete, medya pa vle woule mizik sosyete a ap fè, oubyen ansanm daktè ki anndan sosyete a ap fè. Ann serye, kòman peyi sa a pral fè devlope? Se fò nou eseye apresye sa lakay nou fè. Pa egzanp, Brezil la, èske m pral soti yon mizik nan lang manman m ak papa mwen, epi yo pral valorize l plis paske yon Brezilyen k fè yon mizik? Non. Non, sa p ap fèt. Vwala. Se la m ale a. Ann eseye, mesye, e anvan, m konnen n al lekòl, m konnen nou se pwofesyonèl. So, ann eseye, pandan nèg yo fini avèk mizik yo ansanm tèks yo, ann eseye di, mesye, ann pran ti tan pou nou reflechi sou tèks la. Kisa k ap veyikile? Se youn nan bagay Wendy di l tou. Wendyy di chak fwa m di sotiz, m it. Men chak fwa m fè bon mizik, m pa pase. Nan mizik li fè pou Petro Caribe a. Se la m ye a. E gon bann nèg kounye a k ap hit, men ou mande kisa nèg yo fè vre? Kisa nèg yo ap pote pou jenès la? Pa gen fon nan mizik yo, pa gen yon leson ke jenès la kapab aprann. Donk nou felisite w anpil pou tout enfòmasyon sa ou bay sou mizik la. E n ap pase avèk Anderson ki se Mister G. Ou gon mizik ke ou ekri sou manman ki pral soti. Pale nou enpe de mizik sa. Poukisa ou ekri mizik sa? Bon, poukisa n ekri mizik sa? M just chwazi ekri mizik sa. Lè n ap panse de manman, li vo anpil bagay. Ou konprann? Paske manman, ou kapab achte yon papa, men manman ou p ap ka achte l. Ou konprann? E poutèt sa, m just chwazi ekri mizik sa pou m kapab lage l semèn k ap vini yo. Epi tou, n ap tou pwofite salye tout fanatik k ap gade nou sou gran show sa. Se Mon Avenir Mes Talents, pa bliye al like paj la, paske se yon gwo pwogram k ap ofri anpil gwo bagay e gen lòt bagay k ap vini dèyè toujou. E mizik sa, li pral pale de anpil gwo bagay, epi tou m byen si videyo ap lage tou, l ap gen anpil mesaj pou tout timoun ki ta renmen fè epi tou ofri yon kado pou manman l. M ta swete pou nou al gade mizik la sou YouTube, li pa twò lwen soti. E n ap panse sou anpil lòt bagay. Epi tou nou gon lòt mizik tou nou pral soti ki se Zanmi danfans. Ou konprann? Paske chak moun gen yon zanmi danfans. Yon zanmi danfans. Lè n ap pale de zanmi danfans, nou p ap pale de yon zanmi ki pral pote anpil tripotay, ou konprann? N ap just pale se yon bon zanmi, zanmi ou ka konte tout sa ou ginyin e ou fè l konfyans tou. Mizik sa gen pou l soti nan jou yo la e m panse Chwazi ka pale de mizik la tou. E n ap tou lage l avèk videyo. Tout bagay gentan ok epi tou nou gon feyton la tou nou pral lage ki se Move Zanmi. E sou feyton sa nou kapab jwenn anpil gwo bagay, anpil lòt bagay tou ke n ap pote pou leson pou pèp la. M te di m t ap poze yon kesyon sou non sa, sou non sa. Poukisa Chwazi? Poukisa Chwazi? Paske vrè non, vrè non se? Vedler Philossaint. Vedler Philossaint. M pa wè Chwazi a ladann. Poukisa Chwazi? E vwala. E joli kesyon, paske m apresye kesyon ou tou. E se kisa? Lè m te kòmanse an mizik, e nou te gen yon non ki se VIP, VIP, ki se Vedler Innovateur Philossaint. Men m se yon nèg ki renmen peyi m de tout cœur, e lè m gen anpil Afriken m zanmi, okontrè nou gen yon pwojè avèk yon Afriken la pou nou soti yon feyton avè l. E pa yon sèl Afriken non, men e se avè l nou te pale e premyè fwa. Sètadi e mwen gade pa egzanp ameriken an, li gen yon non ki soti anndan kilti l lan. Lè m gade afriken an tou, li fè sa. Men lè m gade ann Ayiti, nou menm Ayisyen, e paran nou yo ba nou yon bann non, yo pa konnen sa l vle di vrèman. E anndan sikoloji, mo yo trè trè, non yo trè enpòtan. Pa egzanp, ban m fè yon limyè sou Labib la. Kote pou Dye te beni Jakòb, li te oblije chanje Jakòb ann Izrayèl. Paske Jakòb vle di rize, etsetera. Sètadi, lè paran nou yo chwazi non yo pou nou, men yo pa konnen ki sa l vle di vre. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk yon non paran m ban mwen. Men m plis anvi rete an kreyòl la. M te ka rele l, m chwazi an m ekri l an kreyòl, m pa ekri l an franse. Ou konprann? E so, m plis anvi rete nan kreyòl la. M vle non an, li marye avèk eleman de kilti m yo. Pa egzanp, vodou a. Nou vle, m vle pou nou vann peyi an yon lòt fason. E nou kapab. M si e sèten nou kapab. Se sa k fè m di, m son chwazi. E nou gen pou n wè, m ap vini, n ap wè, e m son chwazi vrèman. Vwala. Donk, e se felisite 2 jèn sa yo ki te vin la pou ta prezante sa yo genyen kòm pwojè nan pwogram sa ki se Mon Avenir Mes Talents. Jan e Chwazi sot di la, n ap pwofite pou nou fè yon apèl avèk tout jèn ki ann Ayiti, tout jèn ki Brezil, tout jèn ki Chili, tout jèn ki Etazini, chanjman sa ke nou reve ann Ayiti a, pa gen lòt moun ki ka pote, se lajenès. Se lajenès. Paske ou wè jounen jodi a, tout moun nou panse ki te kapab, e m ta kab di retire nou sa nou ye a, nou te fè chwa de yo deja. Sa fè plis ke 30 an ke n ap chwazi moun sa yo deja. Yo nan politik la. Pou nou kapab jwenn Ayiti ke nou bezwen an, nou bezwen bay yon gwo kout bale, m ta kab di, fòk nou fè yon netwayaj dans la politique haïtienne pou ke nou kapab jwenn Ayiti ke nou bezwen an. E pou nou fè kout bale sa a, fòk jenès la li menm li enplike l, kèlkeswa kote w ye. Al lekòl, etidye, m ta kab di, ou menm ki pa ka al antre nan inivèsite, ale aprann yon kou teknik, paske gen yon lè k ap rive, Ayiti ap bezwen w. Ayiti ap bezwen w. Paske ou pa ka di, jounen jodi a, ou wè ke timoun nan genyen 14, 15 an, 16 an, li pa ka rete nan peyi a ankò. Paske peyi a pa ofri l anyen. Ebyen, pou nou stope bagay sa, paske lè yon timoun 14 an, 15 an kite Ayiti, se granmoun 70 an, 80 an ki rete an Ayiti. Èske yon granmoun 80, 70 an ka, m ta kab di, sove peyi a? Non. Resous peyi a ale. Resous peyi a ale. Se nou menm antanke jèn ki kapab, m ta kab di, reyose, m ta kab di, drapo peyi nou. Se sa k fè nou fè yon apèl avèk tout jèn. Revolisyon sa nou bezwen an, li p ap fèt nan lagè, li p ap fèt nan tiye lòt. Men se jèn nan ki pou di, nou bouke, nou ase, an nou pran desten peyi a an men. N ap raple w non m se te Jacky Lucinor Jacques Elie, pwogram sa rele Mon Avenir Mes Talents, li te rive posib, se te gras avèk Henry Production, Henry Production k ap fè yon travay serye, chaje kamera nan estidyo a la, paske se sèl Henry Production nan Chapeco k ap fè yon travay konsa. E ou kapab wè l jan m te di w la, li sou nèg yo la, mayo a make Henry Production, al like paj Henry Production an sou Facebook. Donk, an atandan, al like paj Henry Production sou Facebook, al like paj Mon Avenir et Mes Talents sou Facebook pou kapab, e pataje yo tou, pataje tout sa nou fè, pou kapab ede pwogram sa li menm, li menm, li kapab avanse. Ou kote li pa kapab di. Vwala, e kite m salye Henry Production, epi m salye Mon Avenir et Mes Talents. E m ap salye yon zantray mwen tou ki se Maxon. E so, misye toujou kwè nan kapasite m, toujou kwè ke m ap rive, e li toujou la pou l akonpanye m. E misye bay tout li menm avè m. M salye fan yo tou, m salye pèp lan ayisyen an. So, pa dekouraje nan sa nou ye a. Men m ap di nou yon bagay, eseye rejte ansanm de nèg sa yo k ap vin ban nou manti pou eleksyon k pral vini an. Sa trè trè enpòtan. Eseye rejte yo. E si nou wè nou pa ka al nan eleksyon a nèg yo, pa ale menm. Epi, m salye VP Cube tou, paske se youn nan pwodiksyon k ap travay sou ansanm de feyton nou pral gen yo. E m te kontan la avè nou, m renmen nou, m pote nou nan kè m. Pandan ou pale sou sa, ou di an nou pa pran sa moun yo pral di nou nan pwochen eleksyon ki pral vini. Se trè enpòtan pou ke nan eleksyon ki pral vini 2022 a, fòk Ayisyen pran desten yo an men. Nou pa ka vote nenpòt ki moun. Nou pa ka vote nenpòt ki moun, fòk nou konnen egzakteman kiyès n ap vote. Se sa k fè m di konsa ke il faut un gros coup de balai dans le secteur politique haïtien. E Mister J. Bon, n ap salye tout fanatik, tout fans k ap gade nou sou gran show sa. E n ap tou pwofite tou salye Henry Production k ap fè yon gwo travay nan kominote ayisyen an e nan Brezil. E apre sa n ap salye a professora Rosângela, e Escola Diogo Alves, Tancredo Neves, eles sempre me apoiam em tudo. E n ap tou salye Lakari, minha personal, e também a Joyce, que sempre tá junto comigo, apoiando em tudo. E a todos os professores, amigos, todos mis amigos que están en la República Dominicana, les mando un grande saludo a Welken y E26. Y aprovecho ese momento para saludar a todos los que nos están escuchando en este grande momento, en este grande show. Y no le pare que nosotros estamos trabajando en un gran proyecto para ustedes. Y ese video que vienen por ahí, espero que a ustedes les gusten, la música que van a ser grabado, que vienen casi en ese mes que viene. Les mando beso a todos. Dakò. E n ap tou fè yon apèl tou avèk kominote ayisyèn nan k ap viv nan Chapeco, nan Brezil, ke ti mesye sa yo, yo gen anpil bagay pou yo pote pou nou. Ebyen, trè byento nou pral konnen kisa yo gen nan djakout yo. Ti mesye yo ap travay anpil, jan m sot di l la, e chwazi gen yon mizik ki pral soti, Kite peyi mache. Anderson ki se Mister G gen yon bèl mizik ki pral soti, ki pral pale espesyalman de manman ki nan Brezil, k ap leve a 4 è di maten. 4 è di maten, manman deja leve nan fredi. Ou menm ki gen manman w Brezil k ap travay pou ou, fòk ou ba l anpil enpòtans. Ou menm ki gen papa w Brezil k ap travay pou ou, fòk ou bay sa anpil enpòtans paske l pa fasil. 4 è di maten, sitou lè l fè fredi, gen manman pa menm benyen menm paske l fè twòp fredi. Fòk ou bay sa valè. Mizik sa pral pale de tout bagay sa yo. N ap mande pou pèp Chapeco a, e m ta kab di, rete branche, like paj sa ki se Mon Avenir Mes Talents, like Henry Production, n ap vini avèk anpil pwodui pou ou. Mèsi, se te zanmi w e prezantatè pa w la, Lucinor Jacques Elie Jacky. Se te yon plezi pou m te avè w. Mèsi, mèsi. N ap kwaze trè byento pou yon lòt, m ta kab di yon lòt emisyon parèy. Tchaw, tchaw. Beijo a todos.